Men Monsanto tande, m ap di bonjou oubyen bonswa ak tout moun k ap gade videyo sa. Sa pral depann de a ki lè. Si se maten bonjou, si se aswè bonswa. Videyo sa m fè l espesyalman pa rapò avèk yon videyo m wè k ap sikile sou rezo a. Anpil moun ap tag mwen. E kote ke Vag Lavi te nan yon live, epi li t ap site non m ladan l. Bon, byenke e pa yon bagay l ap fè premye fwa, l abitye fè sa deja. Men pwoblèm mwen avè l, se paske li fè l nan yon sans dwòl, tankou nan yon sans l ap diss mwen. Vag Lavi ban m di w yon ti pawòl menm. Èske se mwen ki te rele w m te di w m ap kouri pou imigrasyon? Sa fè youn. Epi m panse kote m ye a e la w te ye tou. Oke? Kote w ye a, m panse nou nan menm bato. Sa ka rive kote w ye a opòtinite a plis nan men w pase m, men ou nan menm bato avè m. Si w gon fanmi w ki mouri Etazini la, m pa kwè ke w gen papye pou w desann Ayiti al nan fineray li. Menm lè l te manman w, pa egzanp, oubyen papa w. Yo, brother, ban m di w menm. Sispann pale de yon bagay ou pa konnen. Lè fini tou menm, ou pran tout vi w nèt.